Hello guys, hello guys, kòman nou ye? M ap vini! Jan nou wè la, se Naïka ki nan wout ki nan marye a. M te rele l, m te rele l, pase. M te rele l. M ap vini cheri, m ap pran kle a. M te vini pou m te, m di m bezwen l anpil pou m pale yon bagay. M pral ouvè pou li, nou pral sa m pral fè. Vin non sèm. Sa rive menm madanm? Ou pa m la. Mwen panse m t ap pèdi la. Mwen panse m ap pèdi. Mwen e mwen vin lakay mwen rele w vini ou vini ou rele w rele non. Mezanmi, m pa konn yon kote de fwa non. Nan tounaj ou pral la? M pral nan tounaj Kazèk Defo. Men misye mwen ti pou bay jan mete nan tounaj la kounya se. Ay, li pa anyen. Li tèlman fè cho tou. Ouf. E ou menm ou pa pral nan tounaj maten an? M prale wi, m gon grip la, m ap touse. Kounya m oblije te di moun yo m ap vin jwenn yo. Ah, ok. Paske bagay sa lapli ap peye mouye m chak aprè midi menm. Bagay fè grip sa pa janm ka pase. Ni mwen menm tou wi, lapli a mouye m avan yè. Ah. Ben fin lapli a fin mouye m gen grip, m panse m ap pase, chak aprè midi la mouye m ankò. Chak pou grip la rim nan pase, lapli remouye m. Mesi. M pa t di w, m te di m prale m ap fè kòmsi m ap fè fim sou chanèl mwen, ou kapab ban m kèk imaj. M gen entansyon kòmsi fè kèk imaj lòt semèn pou m ka met sou chanèl mwen. Ou konn bagay la fin bay. Wi chanèl la depi w pa lage anyen sou li l ap kraze. Talè m gon moun m ap ekri. Non ok cheri. Lè m di sa, lè sa, m di sa m pase kote m te ka planifye pou yon fim pou m ka lage menm si se yon 5 imaj te ban mwen m t ap bon. Oh, konnen m pa gen pwoblèm pou sa cheri, m pa gen pwoblèm. Men fòk ou di m ki jou, ou konnen pifò jou m yo okipe. Mwen menm tou bagay sa k rive m tou wi, m vin pran tout van tout jou m yo nan bay yon jou pou chanèl mwen an. Fanatik yo ap toujou fache, y ap di m chak bagay m kòmanse m fini. E yo pa konn akoz de yo non, paske chak fim ye, m oblije fokis mwen sou pwojè moun nan, e pa m nan men m gaspiye. Mwen kontan wè madanm la ti bèl non. Ah, m konnen n ap fè efò. W ap bwè diven, m gen diven wi. Bon mwen non, ban m ti kras kanmenm. Ok cheri. Pitit, ou pa wè TikTok la k ap mache nan moman sa yo? Oh pitit, m t ap trip sou Snaïka. M te kwè moun ki lage nan TikTok la e mwen. Oh, ou te konn ap moke m. Oh, bagay sa fè m mal. M chita m ap griyen dan m sou Snaïka, pitit k ap pede di tapote, tapote, tapote. Tapote, tapote, tout jounen m nan tapote. Ah, men m lage nan tapote a, pitit, m lage nan tapote a, m pa konnen. Jan w l ap moke m la wi. Oh, e pa ou k te di m kòman m te tapote a. Wi. Tapote sa gou. Mwen m renmen lè m ap jwe, lè m ap di tapote, tapote. M renmen l anpil. Menm lè m ap dòmi m prèske nan tapote, tapote pa kache. Li gou anpil. Konn sa k pase, mwen m poko fin pran abitid nèt. M poko fin bon. M poko fin bon. W ap bon. M pa konnen, tout moun di m pran 5 ti flè, m pa nan de mari sa, m pran sa grenn grenn yo. Ah, li bon. Sa bon. Ok, ou poko menm manje menm. Ake se lavi. Mwen wi, mwen te fè, diven te fè. M konnen wi, sa legliz pastè. Premye bagay Bondye te fè, li te diven wi. Wala gen krema, se tout bagay, wè diven te fè. Diven te vle nou bwè? Gen ji sitwon. Men sa wè diven fè. Te kalke yon pe sitwon la fè. Sitwon. Li te twò boule, li te ka pase pou gwo gwo sitwon, tout moun te bwè ji sitwon. Wi, nan, mwen di nan maryaj, bon nan maryaj li te ka fè yon gato. Wi. Nan nan e konsa vre. Nayou. Wè mezanmi, lontan gen bagay m ka di w, m panse m ka konfye w kounye a. Sa m pa di w la, m pa vle w pran l mal ni pou kòmsi ou ta pran m pou move moun pou sa. Tande cheri. Men, ou konnen, lè w ap evolye, sitou lè w gen zanmi, bagay sa yo. Gen kèk bagay ou konn wè moun nan ap fè. Ou konn mande tèt ou, kòman l santi lè l ap fè l bagay sa yo? Epi pandan m ap jis panse a yon bagay, epi lè m gad foto w, e m santi ke m wè yon bagay nan foto a, dabitid m pa t konn wè bagay sa yo. Ou wè foto m te met pou estati a, m te di w konsa ou te nice lan? M sonje. Ya, m gad foto a konsa, m di tèt mwen, Naïka anfòm. Pa m di fanm bagay sa yo non, m di kèt, jan fanm egoyis la fanm, kòman m fè wè Naïka bèl konsa? Wi, bagay ki difisil anpil wi. Men mwen menm depi m wè moun nan bèl wap wè m di oh ou bèl anpil madam. Depi moun nan bèl m toujou di l sa. Mwen konnen, lè de moun ap fwote ansanm, gen santiman konn devlope ki plis, bagay sa. Ban m di w yon bagay. M pa pral tounen otou di po. Pandan kèk jou m ap gade w, sitou lè m te soti lè fèt la, m te soti avè w la, ti bout rad ou te mete a. Mwen menm gade w, rad la fè w byen, fè w byen, fè w byen. M sonje. Kiyès? Mwen. Ah, ok. M sonje. Kounye a l di rad la fè m byen, fè m byen an. Bon, lè m fin gade rad sa, m pa konn sa k pase, m pa konn se prete m anvi prete rad la. Sa k pase la, men non an byen klè li vin dèyè. Sa m t ap fè men deyò, sispèk m t ap fè mwen deyò. M t ap ret deyò sè a. Wi. Depi lè m fin gade foto, m te wè rad la baz. M vrèman domine, m pa konn sa k pase. Kòman? Domine w nan ki sans? Ok. M bay pa bon m di w bagay. M konnen. Gen lè ou pa ka fè l baryè a. Non, non, oh. Baryè m bon pou li, mwen m pa ka renmen, m ka fèmen l. Yeah. Ban m di w yon bagay. Nan sans m pale w la, se ke sa m pral di w la e premye fwa m ap di yon moun sa. M pa konn gen santiman sa yo pou fi parèy mwen. Men Maïka, franchman, m vrèman renmen w. Oh! Non, pa pran sa, m pa fè bri, pa fè bri. Mezanmi Jane, ebyen ou fou? On fanm mwen ye ou menm ou son fanm. M pa wè pou ki rezon w di m, m pa lesbyèn non. Poukisa w di m sa? Mwen menm tou m pa lesbyèn Naïka. Ebyen w di m sa m pa renmen l non. M pa lesbyèn ou pa ka di ou gon santiman pou mwen. M pa gen pwoblèm nou zanmi, nou ka fè tout bagay ansanm. Men gen de bagay nou pa oblije rive ladan yo. Naïka, mwen menm tou, m di w premye fwa sa rive m. Gon fason pou w ka jere sa, ou pa oblije kòmsi ap fè bri. Non, m pa gen abitid sa ditou. Kounye a la, ou pral di moun bagay sa la, moun yo pral pran l. Non, m pa pral di moun sa non, ou di m sa, ou di m sa a de, m ap jis kenbe sa, men pa di m li ankò, m pa renmen l. Epi w rele m ou vin lakay, ou fè m vin lakay ou, ou te ka mete men sou mwen lakay ou a la. Kòman mete men an? M pap met men sou ou Naïka, kòman met men sou ou a? M jis di sa, m santi m pa, èske w ka bagay mwen pou santiman m? M jis santi yon bagay sa non. M pa pran plezi nan bagay sa, m pa konn fè l ditou. M pa gen abitid, m pa gen fanmi m ki konn fè l. E si m gen yon fanmi m ki konn fè l, m pa konnen. M pa konn bagay sa yo. Depi m leve m jwenn manman m pran gason, mwen menm tou m pran gason. Mwen menm tou, men sof ke sa rive, m jis vle fè eksperyans. Talè si manman w pa t gentan soti, l t ap tande bagay sa la? Manman m gentan soti, manman m gentan ale wi, manman m te nan machin manman ale wi. Eey, m sezi. Ok, Naïka, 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 m konprann ou, m konprann ou ka sou chòk. Mwen menm tou lè m te santi santiman, m te santi ke m te sou chòk. M di tèt mwen ke petèt se yon foli, si just mwen eseye l, mwen wè sa pa fè m plezi, mwen jis kanpe l. Men m pa ka eseye l avèk nenpòt moun, tout moun. Men ka, an seri, an pale. Èske se yon bagay malete? Ou panse pifò gwo moun ta fè l? Imajine w pifò gwo, gwo, gwo moun, ou pa wè yo fè l. Ou wè Niska afiche l? Si l te yon bagay ki te mal, ou panse moun pa t ap vin wè l? Kounya gad kijan Niska ap bagay. Bon m panse aprè Niska te fin di sa m li tap. Non ou pa ka bay moun nan pou chwa l, sa se chwa moun nan, li deside renmen avèk yon fi oswa li deside renmen yon gason, li renmen avèk moun li santi santiman l mache pou li a. Men mwen menm m pa jan de moun sa yo. Bon men di w, èske w konnen mwen se de moun sa pa legliz mwen toujou mennen m? Wi depi w piti m konnen w legliz. Pafwa yo toujou di sa, yo di konsa lè w wè timoun nan legliz yo, yo konn pi gate wi. Moun yo pa fè manti ditou. Naïka mwen menm m te gate a. Ok Naïka, mwen pale avèw. M ap jis eseye fè l avèw yon fwa. Si l pa fè w plezi n ap kanpe. Naïka mwen di w. Mwen menm tou m pa konn si. Mwen m ta prefere ke m al eseye l avèk yon moun pa egzanp ki fò nan bagay yo lè fini pou m tou gate nèt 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 pou m pa ka tounen ankò. Vo myè se yon moun ki poko fè eksperyans lan, moun ki poko fè eksperyans lan nou eseye l. Epi sa pa mache, nou jis nou pa renmen, nou jis kanpe tout bagay la ap ret antre nou. Imajine w si m al fè l avèk yon gwo moun ki abitye. Epi tou gate m nèt nan eta sa w ap di la. Pa gen pwoblèm non, n ap eseye l yon sèl fwa. Paske vrèman vre m wè gen yon pakèt moun ki fè l m pa konnen genlè l bon. Mwen m pa konnen, mwen m toujou ap reve moun k ap gad videyo lè y ap fè l. M di tèt mwen konsa, siman bagay sa yo li. Li ka bon. Yo di li rale malediksyon sou moun wi. Bon men ou sa pa ka fè nou malediksyon non. Mezanmi Jenny pitit si moun ta konn bagay sa yap mete nou nan lari wi pitit. Sa fè map viv pou mwen epi ki moun ap fè konnen pa bagay nap fè nou de. Hey. Bon lè yon fanm renmen w nenpòt kote w ye a l kapab al fè w wont la wi. Se pa bagay bon nou pès pa abitye. Nan men se la nou de bagay sa m di w olye pou m al fè l avèk yon lòt moun. Ki abitye, ki pral fè kòmsi pral fè moun pou mwen. Vo mye m fè l avèk yon moun ki pa abitye menm jan avè m, ki pa janm fè l. Epi nou fin fè eksperyans nou. Tout bagay rete antre nou. Men pa gen pwoblèm, n ap eseye, men e se kòmansman sa n ap eseye fè avan W ap kòmanse poste ti foto m, w ap di men baby a. Mwen menm tou m ap fè l konsa tou. Sa vle di m oblije poste foto pou sa? Wi, fò w poste foto m. An bon, ok, m pa konnen. M ka Non, men si w pa ka poste foto m, pa gen pwoblèm. Renmen m pou tout bon. M pa di m pa gen pwoblèm m ap fè l. Men sa m ap fè. M konn wè kòmsi yo achte kèk bagay lè y ap fè videyo, m wè nan videyo, kon ti bagay. M pa konnen, bagay yo. Vibratè yo? Wi. Eh, m pa konn sa ki bagay sa. M pa konn sa ki avè l tou non. Avèk lwil, m pa konnen, n ap gad nan videyo, n ap fè l. Aprè sa, nou pral pran yon kote byen lwen, m pa konnen, nou pral jis mouri. Nan yon otèl pou nou ta ale. Nou pral jis mouri byen lwen, aprè sa n ap fè videyo, n ap fè l. Epi se sa pou rete antre nou, m konnen bouch ou, ou ka bliye, ou ka fè blag, ou repete bagay sa. Kòmsi w konnen m renmen fè blag anpil. Lè w fè blag, ou ka bliye bouch ou chape. Ou wè bagay sa, kote l fèt la, l ap tou rete la. Ou tande? N ap fin bwè, n ap fin bagay la, n ap fin prepare. Men fòk nou fè pridan avèk sa wi. Ay, ou konnen mesye m nan se yon moun ki tèlman danje. O men l ap fache pou yon fi? Ah! Kòman l pa fache a? Yo di w fi yo pi mal ke gason yo. Fi yo pi jènjan ke gason yo wi. Bagay li pa konn fè pou mwen, kò fè tout la wi. M tou damou ansanm avè w m kite l wi. An bon, ok, sa m ap fè. Lè m ap pase deyò, m p ap pake machin devan pòt la, m ap pake machin mwen pi devan. Pou w ka vin jwenn mwen nan ti. Ou tande? Ben wi. Men Naïka pa konn sa moun di moun non, mezanmi, ou ta fè yon ti bonbon. Oh, granm bonè sa, m pa di w ap kòmanse poste foto m avan? Ah Naïka, m ka kòmanse, m ka kòmanse. Non, non, m poko ap bo avè w. E m pa t ap janm vin bo avè w lakay ou a. Mwen m p ap vini non. Wè mwen m pa t vini. Non, m p ap bo avè w lakay ou a. M pa gen pwoblèm chita anndan machin ou an, m ka fè l, men anndan lakay ou a, m p ap fè sa. Naïka. Fòk ou respekte sa. Manman w e sèvant Bondye li ye. Naïka, kòmsi la si kòm nou fin fè sa l ta pran lari, kòman w ap santi w? Li p ap bon pou mwen menm. Paske papa m, fanmi m, tout ap imilye m. Ou wè m gen tonton m nan ankò k konn peye lekòl pou mwen, nenpòt sa m bezwen aprann li peye l pou mwen. Misye ap imilye m nèt. Men sa vle di si m fin fè, kòmsi m fin fè eksperyans lan, epi m santi m ta renmen w tout bon, m santi santiman mache nan sans ou, nou ap tou ret ansanm? Ou kite mari w la? Men ou ka pran chwa w. Non, tout sa mari m nan fè pou mwen, èske w ap ka fè yo? Mari m nan peye kay pou mwen. Nou tou de ap travay nan ekran. Li ban m kòb chak 2 semèn, èske w ap ka fè sa yo? Nou ap travay, nou tou de ap travay, n ap jere tèt nou. An, nou tou de ap travay, sa vle di m ap pran ti kòb mwen travay la pou m depanse l, ou menm w ap ban m kòb? Ok, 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 m ap ba w kòb la, m ap ba w kòb. Non, m p ap fè bagay sa pou granmesi non, cheri. M ap ba w kòb, ok? E m pwomèt ou ke si. M pa gen pwoblèm ou travay pou yon 400 dola, ou ban m 200 dola ladan, ok. M pa gen pwoblèm sa. M pa mande pou ban m tout. M pa gen pwoblèm Naïka, m di m pa renmen avè w non. Yon sèl bagay m konn di w, si m renmen w nèt feeling nan pase, n ap tou ret ansanm, w ap kite mari w la pou mwen. M poko ka pale sou sa. Mwen menm tou, se kòmsi feeling nan pase, mwen menm mennaj mwen m tou m just mete l atè. W ap kite l? Mwen kòm m pa kite l la. Si m jwenn lòt moun mwen m pa ka kenbe mennaj. Si w gen mennaj mwen, m ap oblije kite mennaj mwen pou bon. Ou kwè w poko janm fè bagay sa a lòt moun? M di w m poko kòmanse, m di w pa moun. M pa kwè w non. M pa kwè w vre non Jenny. Genlè w konn fè l a lòt moun deja wi. Non m poko kòmanse non. M pa di w sa mwen kòmanse. Fin ban di, ban di mwen ankò? M pa pran ankò. Pa bezwen ankò papa. Naïka, m pa di w bagay la pa fache non. Mennaj ou a la? Non, on prank. Ey, ey, Jenny non! Ey, non, Jenny, Naïka, si a wè bagay sa, non, pa fè sa! Non, Naïka, pa fè, pa di pou bagay sa. Jenny, pa fè sa, pa lage l, si a wè la, non, si, pa lage l. Ok, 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 Naïka. Non, pa lage l, cheri, efase l. Fò mande m padon pou m pa lage l. Cheri, m ap mande w padon, baby. Efase l pou mwen, cheri. Ok, m ap fè sa, m ap mande padon, m ap lage l. Tanpri, si mesye a wè bagay sa, m ap cho wi, Jenny, mezanmi, m ap cho. Men tonbe, men tonbe, men tonbe, guys, guys, Naïka tonbe, Naïka tonbe. Efase l, cheri, efase l, pa lage l, tanpri, cheri a, pa lage l, efase l pou mwen, tanpri. Pa fè m naze a, mesye a. W ap fwote afè mwen la. Ok. Jenny, pa lage l, mwen di w. Ok, m p ap lage l la yo, m p ap lage l la yo. Non, w ap kriye, men nan w ap kriye. Non, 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 non.